Bonswa tout moun. Kòman nou ye? Kòman nou ye? Pa m ap manje plat mayimounèl nan la. Enben ok. M ap vini manmi, m ap fè cheve m. All right. Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Pou moun ki poko rekonèt mwen, mwen se Baby, mwen soti Hinche, Plato Santral, Ayiti. Jodi a mwen vini avèk yon lòt videyo pou nou. Mwen ap mande tout moun ki deja abòne avèk chanèl la pou mande yon zanmi, yon fanmi pou abòne avèk chanèl la. E ou menm ki fenk abòne avèk chanèl la, mwen di nou byenveni sou chanèl la. E si ou poko mande yon zanmi, yon fanmi pou abòne avèk chanèl la, m ap mande w pou fè sa kounye a la pou mwen silvouplè. Videyo mwen vini avè l pou nou jodi a, jan nou kapab wè, mwen an mès. Mwen pa bèl menm, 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 menm. So, jodi a, mwen deside pou mwen ale nan studio. Nou kapab wè cheve m. Cheve m natirèl. Mwen koupe cheve m epi mwen p ap kite sou kote an pouse. Mwen te koupe l nan mwa fevriye. Dènye koupe m koupe l nan mwa fevriye, li te konsa nèt tout kote. So kounye a m kite sèlman mitan an pouse epi m p ap kite la a pouse. So, m pral nan studio pou m kapab blow dry yo, lave yo, blow dry yo, flat iron yo. Paske jodi an, guess what? Jodi an mwen gen yon photoshoot. Mwen menm avèk timoun yo, Leida, CJ, nou gen yon photoshoot. So, jodi an, nou pral fè foto e kote ke nou pral wè kòman sa pral pase, ok? Nou ap nan photoshoot lan ansanm avèk mwen. So, m kapab di nou, kontinye gade videyo sa, epi kenpòt kesyon nou gen, nou kapab poze m ni. An nou ale fè cheve an kounye a. Se sa nou pral fè la kounye a, ok? Ann ale. Mwen prale nan yon Dominiken studio. M p ap montre nou non an, but nou kapab wè Dominiken studio. M p ap fè reklam pou yo, ok? Rezon k fè mwen prale nan Dominiken studio, se paske cheve m, sorry. M pa renmen bri sa, fòk mwen mete seatbelt, mwen bliye. Cheve m gwo gren anpil, anpil, anpil. Cheve m tankou yon pay de fè. Mwen ap mete kèlke picture pou nou lè videyo an fini. Nou kapab wè kijan cheve m gwo, gwo, gwo gren. Se yonn nan rezon ki fè m pa vle kite cheve m, paske li pran m anpil, anpil tan pou l kapab fèt. Yeah. Ok, so, yeah, jodi an m gen yon busy day. Mwen rantre maten an, m t al travay yè swa. Mwen rantre maten an, mwen fè yon ti dòmi, epi mwen leve, m chache bagay bay timoun yo manje, mwen menm avèk manman m. Epi kounye a la, mwen benyen, mwen ap pran lari an kounye a la. Mwen pa konnen kote m prale an non, se premye fwa m pral la, so m poko konnen kote m prale an. Fòk mwen gade adrès lan. 5822 Rising Sun. M pa konn si te goch, m pa konn si te dwat. 58. Ok, l sanble se anba la, paske m gentan wè mwen nan 61, kòman pou m di 6100? M pa konn kòman pou m di 6100. 61 100? I don't know. Pa ri m non. Pa ri m paske vrèman m pa konnen. 6100. Ok. Ah, ok, so, yeah. M ap ri tèt mwen, epi mwen menm m ap di nou pou nou pa ri m, e pa vre? Oh, Christmas la rive wi, mesye dam. Kòman nou ye? Moun Ayiti m yo, kòman nou ye? Jan peyi an konn bèl lè Christmas. Èske peyi an bèl? Fè m konnen si peyi an bèl nou menm ki Ayiti, ok? Kenpòt lòt kote w ye an, fè m konnen si kote an bèl, ok? Fè m konnen, m ta renmen konnen, ok? So, m pa vle fè foto, foto a nan may mwen. Nou wè, nou wè, wè li bon wi pou m pataje moman sa yo avè nou tou, moman lè m fatige, m pa menm ka pale. Li bon pou m pataje moman sa yo ansanm avèk nou. So, yes, ban mwen chèche kote an, epi kontinye gade videyo a, ok, pou nou wè sa k pase. Alright. Yes, mwen jwenn kote an. Actually, kote an anfas kay papa m. So, m pral sèlman pake devan kay papa m. M pral pake devan kay papa m, ok? So, I don't know, m pa konnen si m ta vle rantre pou m montre nou papa m. Nou konn papa m deja. Mwen menm avèk Mackenzie, nou menm papa. So, m panse ou konnen papa m deja. Yeah, mwen menm avèk Mackenzie, nou menm papa. So, ou konn papa m deja. Anyway, bèlmè m fenk rele m. Mwen t ap benyen lè l te rele m nan. Li pral tounen back New York. Se New York li rete. So, yeah, ban m al surprise li. Paske m te nan shower a, m pale avèk li, wi. Ti gason m nan CJ, li te kenbe telefòn nan, but ban m al surprise li. Pou m ka fè l konnen m nan zòn nan. E pa sèl li menm ki t ap panse de mwen, m t ap panse de li too. So, m pa konnen si l la toujou, paske l ta pral deplase. Li ta fè lè pou l te deplase. Ah, papa m, papa m p ap mind. Depi m di papa m, mwen avèk fanmi mwen yo la, sou telefòn nan. Konsa tou l ka di, ah, nou toujou nan bagay nou menm. Konsa papa m pale. So, yeah, ann al wè papa m. Right? M ap monte al kay papa m nan la, ok? Kay sa toujou chaje moun. Mwen pral wè papa m, ok? Bonswa, byen. Bonswa, a fanmi, w ap pale la. Oh, ok. Sa pitit, a pitit madanm, w ap pale la. Ah, ok. Pitit li ke rele baby a, wi. Piske m ralanti sou pawòl avè l. M di l ou pi la. Ok. Mwen yon plat, mwen la linèt nwa nan. Really? L ap manje. Wè kijan papa m bon? Men bèl madanm li ki fè manje pou li. Wè li, bèl madanm li ki fè manje pou li. Di hi, papa. Alo. Di bonswa. Bonswa tout moun. Bonswa tout moun. Kòman nou ye? Kòman nou ye? Pa m ap manje plat bay moun el nan la. Eben, ok. M ap vini, mami. M ap fè cheve m. All right, I'll be back, Aisha. Okay. Ok, so nou wè papa m, wi, pa vre? Papa m ap manje yon plat mayi moulen. Mwen menm, si m grangou, paske m pa grangou, si m grangou, lè mwen fin lave cheve m nan, m pral manje yon plat mayi moulen tou. Si m grangou, si m pa grangou, that's it. Alright, enben. Wa, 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 yo pa pran kat bank kote m pral fè cheve m nan. So, kounye a pou m mache, al pran machin mwen, epi pou m ale nan, m pral nan Wawa, Wawa pa lwen mwen, pou m al pran kòb, paske se cash yo pran. Oh, wow. Ebyen, kontinye gade, jodi an, m gen lè ap fè tout sa, m ap ban nou gade tout sa m ap fè jodi an, ok? So, kontinye gade, m pral pran machin nan kote l ye a. Mwen tou ap fè gaz, machin nan pa gen gaz. So, mwen tou ap fè gaz nan machin nan. Photoshoot sa pral fèt ta, but mwen pa may paske se green screen. Mwen pral fè green screen. Fò m al fè make-up mwen, m ap kite sousi m pouse, nou wè gwosè sousi m. Ok, li fini. M ap vini. Ok. Kounye a, m ap tounen back nan studio a. Mwen mete gaz. Mwen pran kòb lan. M pa menm konn konbyen kòb non. M pa t mande yo konbyen kòb. So, yeah. Kounye a m pral fè cheve m nan. Yeah. Li ap ta. Men se pa pwoblèm, e se producer mwen ki pral fè foto an, which is, m a gentan pale nou sou sa, ok? Yeah, m a gentan pale sou sa. Ok, kounye a la, mwen pral fè cheve a ankò. Ki kote rantre an ye? Men rantre an la, ok. Telefòn mwen ap sonnen. Ok, jan nou kapab wè an, cheve an kòmanse fèt. M pa vle pran moun nan, ou konprann, ki ap fè cheve m nan. So, cheve ap fèt. Ok. So, kite m fè cheve an, epi nou ap pale talè, ok? Nou pral wè kijan cheve an fini. Mwen soti, mwen wè l gentan fè nwa. Ban m limen limyè sa pou n ka wè m. Yes. Mwen soti deyò a, m wè l gentan fè nwa. Cheve a fenk fin fèt. Li sèlman 4 è 45 epi l gentan fè nwa. Se Philadelphia mwen rete, fè frèt. Pa tèlman fè frèt paske lapli ap tonbe. Lapli ap fè prèske tout semèn nan ap farinen. M pa wè l tonbe pase sa. Oubyen lè l tonbe mwen anndan kay lan, m pa konnen. But tan an pa fin bon pase sa. So li fè nwa. Kounye a la l kòmanse bèl fè nwa la. Mwen te gen pou m t al kay papa m nan ankò pou m t al manje mayi moulen, but jan mwen te di yo an, se si m grangou, m ap tounen al manje. E si m pa grangou, yo p ap wè m. M pa grangou, so m pa oblije ale lòt bò a ankò. Manmi mwen, depi li wè m, li toujou vle m manje, you know. So, m p ap menm ale menm pou m pa manje mayi moulen an. M renmen mayi moulen anpil, mayi moulen a pwa l te ye, m renmen l anpil. M renmen, renmen mayi moulen, but mwen manje lè m grangou. Depi m pa grangou, mwen p ap manje. So, mwen fin fè cheve mwen, m pral lakay mwen tou dwat. Ok, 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 sitou m pral travay tou. So, kontinye gade videyo a. M p ap fè videyo a long, n a wè photoshoot lan yon lòt lè. So, yeah. Ebyen, so, mwen kontan pase ti tan sa ansanm avèk nou. Mwen vrèman, vrèman, vrèman apresye nou gade tout videyo an. E konnen ke Bondye renmen nou, mwen renmen nou, e renmen tèt nou. Se la m ap kite videyo sa. Peze bèl lan, peze bèl notifikasyon an pou nou kapab toujou konnen lè m poste videyo yo. Ok? So, m pa vrèman vle fè videyo sa long, paske mwen genyen pou m al prepare m pou m kapab fè photoshoot lan epi pou m al travay. Nou a wè photoshoot lan yon lòt lè, mwen pa kapab, you know, fè videyo sa long jan m di nou an. So, peze bèl lan, peze bèl lan pou notifikasyon an monte chak videyo mwen genyen pou yo kapab, pou nou kapab konnen, ok? So, yeah, m pral fè make-up mwen, m pral fè m byen bèl la pou mwen fè photoshoot lan. Apre sa, pou m al travay, pou m al travay. So, se la m ap kite videyo sa, se la m ap kite videyo a. M p ap fè l long, nou ap wè photoshoot lan yon lòt lè. Li kapab demen, li kapab, I don't know, trè pwochènman, n ap wè photoshoot lan. E se la m ap kite videyo a vrèman. M pa vrèman genyen anyen pou m di nou kounye a, m fatige. So, se la m ap kite videyo sa. Konnen ke Bondye renmen nou, mwen renmen nou, e renmen tèt nou. Bye, à la prochaine!